Gwo bonjou bonswa mes amours kòman nou ye byenvini sou kanal kraze tabou non pa mwen se Angeline Blanchard Jodi a nou vin pale de avòtman pwovoke ak konsekans ki gen nan sa avòtman pwovoke nou te kapab di nan langaj kreyòl la jete pitit men avan nou antre nan sijè a nou pap bliye salye chak grenn abòne e ou menm ki fenk tonbe sou kanal la nou di w byenvini ou lakay ou. Si w ta renmen toujou resevwa videyo nou yo pa bliye enskri e aktive ti klòch notifikasyon an. Konsa lè m lage yon videyo ou se premye moun kap konnen. Mes chers amis jan m di nou mwen vin pale de Avòtman pwovoke e konsekans ki gen nan sa. Avòtman nou konnen gen plizyè tip de avòtman jan m te di nou avan. Gen avòtman spontane se yon moun ki te ansent ki byen anvi ti pitit li, ebyen pa yon aksidan kèlkonk moun nan wè san pete sou li, oubyen pafwa se doktè ki konn mande pou moun nan entèwonp gwosès la, li kapab wè vi manman an an danje. Men gen sa ki rele avòtman pwovoke, Kote yon moun ka al lopital li retire timoun nan paske l pa vle, li pat yon bagay kèlkonk pase l. Men lakay nou, nou konnen gen yon pwatik kote moun sa yo fè bagay sa klandestinman. Kote moun nan kapab rete lakay li, li bwè remèd, li bwè konprime, li pwovoke avòtman an oubyen l al wè yon doktè chalatan, bay remèd, Dekwoke pitit ak sèso pou w retire pitit la. Mezanmi bagay sa gen gwo konsekans ladan l. Premyèman, ou kapab pèdi lavi w. Ou menm nan lavi w ou pa ka di m ou pa janm tande yon moun ki mouri nan retire pitit. Sa k konn tiye moun sa, se gwo emoraji moun sa konn fè san konn pete sou moun nan, matris moun nan konn pete, moun nan pèdi lavi l. Si ou pa pèdi lavi w, ou kapab fè gwo enfeksyon akoz de rès debri ki ka rete nan ki ka rete nan matris la, ou bre fèy ou lakay ou bre konprime w, epi ou pa fè okenn lavaj nan matris ou, ebyen ou ka fin fè gwo enfeksyon. E konsekans gwo enfeksyon sa yo ka fè w steril pou lavi, ou pa janm ka fè yon pitit. Ou pral di, oh m konn wè pli, m konn wè moun ki retire konbyen pitit moun nan pa gen anyen. Ebyen cheri m ap di w gen sa ki rele konsekans tadiv. Moun nan fè bagay la jodi a anyen pa rive l, li kontinye pi devan l ap jwenn konsekans nan. Nan konsekans tadiv yo, sa nou konn jwenn jan m te di nou avan, moun nan te ka fè yon gwo enfeksyon epi gwo enfeksyon sa bouche twonp moun nan. Oubyen nan retire retire pitit, matris moun nan vin dilate, moun nan pa ka kenbe pitit. Moun nan te mèt, moun sa ki t ap plede fè avòtman an, depi l ansent yon timoun, li fè foskouch, li avòte. Paske matris la vin dilate l pa ka kenbe pitit. Gen ki di oh se vant vant mwen yo vann. Se pa pèt vant yo yo vann yo konnen byen kisa k fè matris yo koule, matris yo pa ka kenbe pitit. Oubyen jan m te di nou an, matris twonp moun nan vin bouche, moun nan pa ka fè pitit. Moun nan te mèt al lopital, fè lavman, fè tout bagay, moun nan pa ka fè pitit. Se sa ki rele konsekans tadiv yo. E gen konsekans sikolojik, moun nan vin gen yon pwoblèm mantal. Imajine w yon moun ki te retire yon pitit nan jenès li. Moun sa kounye a vin nan yon pozisyon, menm si l te fè 10 pitit li t ap ka okipe l. Men, akoz li te nan retire pitit nan jenès li, moun sa vin gen matris koule l pa ka kenbe pitit, oubyen twonp li vin bouche, li steril, li pa ka ansent, Moun sa vin gen gwo pwoblèm nan mantal li, gwo pwoblèm mantal. Li wè yon fanm ansent sa ba l pwoblèm. Li wè yon timoun sa ba l pwoblèm. Pafwa moun sa yo toujou ap kalkile si yo wè yon timoun, oh si m pa t retire pitit mwen an li t ap nan laj sa. Se yon pwoblèm mantal ki fè moun nan ap repete konsa. Men gen ki konn kenbe bagay la pou kò yo, yo pa pale, se yon plè yo gen nan kè yo ki ap tiye yo. Wou menm jèn fi ki nan pwatik sa kanpe paske li kapab grav pou wou. Panse 2 fwa avan nou fè avòtman. Gen anpil moun ki konn al retire pitit se paske yo twò jèn, paske yo lekòl, paske yo pa vle paran konnen. Kisa map di ou? Si ou jèn, Si ou jèn, ou lekòl, se kay paran w ye, ou poko ap travay, wou menm jèn gason tou ki lekòl, ou poko ap travay, fè abtinans. Si ou pa ka fè abtinans, itilize kapòt. Ou pa vle itilize kapòt, fè mennaj la pran yon planin. Yo di planin fè moun steril, se pa vre. Yon moun ki pran planin, sa pral depan de planin nan w pran, lè pou w vin ansent sa ka pran tan, sa ka bezwen pou w fè yon lavaj, pou w swiv doktè, men w ap ansent kanmenm. Ak lè se steril ou steril ak enfeksyon, jete pitit sa pi rèd. Ak lè se matris ou ki pa ka kenbe pitit ou tounen yon matris koule, sa pi rèd. Panse anpil. Avan nou retire yon pitit, panse a konsekans yo avan, se pa lè malè a rive pou al fè krim retire pitit. Paske ou menm jèn fi m ap pale avè w. Jodi a sa k yon nèg ou ye, ou ansent pou li, l ba w presyon, l fè w retire pitit sa. Demen, si nèg sa ret avè w, ou vin steril. Se li menm ankò ki pral joure w milèt. Ki pral kite w, ki pral pran yon fanm ki ka fè pitit. L ap bliye si se li ki te fè w retire pitit la w vin steril. Ou menm ou kite yon mari iresponsab ba w presyon, ou fè w, li fè w retire yon pitit, ou rete lakay ou, ou bwè konprime w retire pitit. Ou pa al lopital ou vin fè yon gwo enfeksyon kwonik. Se li menm ki pral joure w nan dèyè, k ap kite w. Pa pran presyon moun pou nou nan retire pitit. Ou menm, se akoz de paran w. Ou pè, paske w ansent pou paran w pa mete w deyò, pou paran w pa joure w, w al retire yon pitit. Ebyen, lè se nan lopital li pran nouvèl pou l al pran w sanvi, konnen w ap fè paran w plis mal, tan w te di l sa. Paske pèdi l pèdi w la, sa pi rèd lè se nan devan l. Paske lè w al kay yon chalatan, W al pran remèd, ou mouri l pap kite w lakay li, li pral lage w devan pòt yon lopital. Oubyen w lakay ou bwè yon remèd w ap rete rèd anndan kay la, sa fè paran pi mal pase w te di l sa. Di paran w sa si se ansent ou ansent ou kay paran w di l sa. Nan moman sa ap choke l, sa ap fè l mal, l ap pale anpil, men aprè l ap retounen a ou. Pa retire timoun, pa fè avòtman pou nenpòt ti dan griyen. Gen anpil moun se paske y al nan mari moun, y ansent pou mari moun, yo anvi retire pitit la. Pa al nan mari moun. Ou konnen w al nan mari moun, poukisa w ale san kapòt? Poukisa w ale w pa pwoteje tèt ou, se lè w ansent lan w konn se pou mari moun ou ansent. Al chèche pa w, sispann nan mari moun. Yon mari moun ap nwi w. Klase l, fè l konnen ou pa ti piyay. Paske, mesye marye yo gen mès sa wi. Yo nan kò, yo nan kò, kon w ansent, se yo menm k ap ba w presyon paske yo p ap vle kraze fwaye yo wi. Lè w wè yo vin nan kò w la, se piyay yo vin pran, se pa paske yo pa renmen madanm yo, yo pa renmen fwaye yo non. Medam, panse a tèt nou avan nou retire yon timoun. Ou menm jèn gason, ou konnen w poko ap travay, ou konnen w poko gen mwayen pou okipe pitit, pa al mete kouloukou 100 kapòt nan devan fi, pi devan pou pa al bay jèn fi an presyon fè l retire pitit. Paske jèn gason k ap ba w presyon fè w retire pitit la, si w mouri, ou mouri jodi demen li gentan twouve yon lòt fanm. Ki moun ki pral nan chagren, ki pral nan pwoblèm, se manman w ak papa w. Panse a lavi nou medam. Ou jèn kounye a w poko gen pitit, poze kò w. Paske ou ka retire pitit la jodi a paske w te twò jèn, paske w potko gen responsablite. Demen w ka vin nan yon pozisyon w bezwen yon pitit, ou fè tout sa w kapab, tout sakrifis ou pa ka gen yon pitit sa ap pi rèd pou ou. Si w jèn gason k ap ba w presyon retire pitit, pran kò w, fè pitit ou, elve pitit ou. Priye Bondye pou l kapab ede w pran sa kòm yon leson, demen ou pa konn sa timoun sa ka vin devni, tan w retire l demen w pa ka fè nèt. Mes chers amis se tout ti enfòmasyon sa yo mwen te pote pou nou ak konsèy sa yo. Wou menm jèn fi avan w retire yon pitit panse 2 fwa. Panse a tout konsekans yo. Panse demen si w pa ka fè pitit ankò. Panse demen si w tounen yon matris koule. Panse demen si w steril, nèg sa ki te fè w retire pitit la, li ka se pa li menm ki pral viv nan kay avè w. E nèg sa aprè w vin jwenn ou damou pou l ou ta renmen fè yon pitit pou l ou fou pou w fè yon pitit pou li, ebyen pou w wè nèg sa w tèlman renmen l ou pa ka ba l yon pitit. Panse a sa. Pwoteje tèt nou tank nou tonbe nan fè krim paske retire pitit se krim li ye menm jan w te tiye nenpòt moun. Enhen son krim li ye. Lè w tande y ap pale de asasen, yon moun ki jete pitit, i pami asasen yo tou. Panse medam avan nou retire yon pitit. Pwoteje tèt nou avan malè a rive nou pou nou pa tonbe nan sitiyasyon sa. E ou menm ki nan pwatik sa, kanpe l paske pi devan sa ka grav pou ou. Pa kenbe video a pou nou pataje l paske l ka ede anpil jèn fi ki nan.